Ey, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a m tounen ankò avè yon lòt videyo. E videyo sa, se ke sa mwen vle di ladan l. Tan li pa mande pou egoyis, fò w pataje lè w konn yon bagay. Lè w vini nan yon peyi, te gon moun ki te ba w yon konsèy ki fè ke ou menm ou rive sa w ye a. Ou menm tou, ann eseye pataje sa yo te di w la ki fè byen pou ou, pou yon lòt moun ka tande l. Premye konsèy mwen te jwenn mwen menm, mwen raple lè m vini, mwen gen yon moun mwen ki di m konsa, Joel, ou konn kòman m te ye Ayiti. Men, si yon moun rele m bwav isi, m ap rele anmwe sekou sou kont moun sa. Men, si yon moun rele m sanwont, m ap met de men nan senti, di fon ti foto pou mwen paske se sa m ye. Evidaman, e mwen raple lè mwen fèk al jwenn, lè m fèk jwenn yon travay nan yon restoran, epi manadjè restoran, l ap bay presyon. Men m konprann li. Mwen menm tou, m ap ba l presyon tou pou l pa twò sakaje m, pou l ban m fè travay. Men aprè, kiyès ki pral depoze li? Se mwen menm ki pral depoze li. Epi, se konsa l ye. Lè travay la fini, tout moun koul. Nou retounen ansanm ankò pou n fè sa n gen pou n fè, paske se konsa l ye, li gen yon moun sou tèt li k ap bay presyon. E mèt biznis lan tou, li gen yon presyon kostomè tou k ap kraze l. Epi, kisa yo te premye di m? Menm lè ke m poko gen tout papye m nan men m nèt, kòmanse aprann, etidye, pou lè papye m vini, pou m al pase e pèmi, pou m al pran tès, pou m pran pèmi pou lisans mwen. Evidaman, kon tout bagay vini, rapid rapid m te deja prepare, m al pran pèmi mwen pou m ka fè lisans mwen. Ou menm tou ki fèk vini tou, pa rete tann se lè ou gen tout bagay nan men w pou kòmanse ap prepare pou w al pran pèmi, pou w al fè sesi, pou w al fè sela, ba se depi kounye a pou w kòmanse fè l. Pa ret tann, kòmanse fè l tou. L ap bon pou ou. Ankò, e yon lòt ti konsèy ankò, lè w kòmanse travay, se pa moman pou al fè chowòf. Isi, se yon peyi ki konstwi pa kredi. Sa ou gen pou fè, bil kredi ou. Ale nan yon bank, kòman yo ka ede w pou bil kredi w, paske l ap enpòtan anpil, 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 anpil pou ou. M raple, e, paske gon yon seri de bagay w ap gen bezwen, ou gen dwa pa gen lajan kach. Se kredi a ki pral ede w. Eksperyans m te vin fè avè sa, se lè ke mwen raple m, lè Uber fèk alamòd, tout moun pral nan Uber, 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 Uber. Mwen menm tou, m ale tou. Men, y ap bay moun plak pou ka fè Uber. Fò w gen machin ki resan pou w kapab fè l. Ok, kòm mwen te gen kredi, M ale nan yon mezon, epi mwen sign up pou yon machin, mwen pran plak pou m ka fè Uber m. Jiska mentnan plak mwen la, malgre mwen pa Brooklyn pou le moman, plak mwen la, m toujou konsève li. E mwen gen pou m ka lwe l ansanm avè yon moun. Gen anpil moun, akoz yo pa t gen kredi, ki pa ka achte machin pou yo te ka pran plak, jounen jodi a yo nan kouri, yo pa ka gen plak la toujou. E mwen menm, kòm mwen menm mwen te bil kredi m, mwen te pwoteje l, se youn nan rezon ki te ban m opòtinite pou m te achte machin pou m te ka fè Uber. Ou menm tou ou kapab fè menm bagay tou. Pa ret tann, isi pa mande pou fè show off, pa fè moun wè. Depi w nan fè moun wè, w ap viktim. Se konprann poukisa w kite peyi w, poukisa w vin isi. Epi sa m kapab di, an nou pa fè egoyis. An, lè gen yon bagay ki moute nan tèt ou, yon bagay ou te viv, ann pataje l avè lòt moun. Sa p ap ka anpeche ou sa w bezwen ye a. Paske lè ou fò, entèl fò, mwen fò, n ap fòme yon kominote ki fò. Lè konsa, n ap mete tèt nou ansanm pou n ka reprezante nou valableman nan kote nou ye a. E ankò tou, n ap gen opòtinite pou n ay retounen lakay an nou, pou n ka konstwi lakay an nou. Moman sa se yon moman ki nou kapab wè. E kote ke Wanament bay yon bèl egzanp. Lè nou mete tèt nou ansanm, nou kapab fè anpil bagay. Nou pa bezwen gen menm. Nou mache menm jan, nou menm koulè. Ou kapab wè sa, vodouyizan yo ale yo fè pati pa yo, pwotestan ale yo fè pati pa yo, sa ki pa nan anyen menm yo fè pati pa yo. Nou pa wè afè relijyon, nou pa wè afè koulè, nou wè Ayisyen dabò. Se menm jan, ann pratike l. Lè w konn yon bagay, ann pataje l. Pa rete tann, pa fè egoyis. Li pa moman pou n fè egoyis. M pa vle twò long, m ap fini pou m di nou konsa ke eseye aprann de moun ki te la anvan w yo, respekte. Pou n, m t ap, sa t ap, sa t ap bliye m. Gon Ayisyen ap bay yon konsèy. Plizyè Ayisyen ki konsa. Oh, mwen menm, m gen gwo san, m pa ka ret avè moun, m pa ka fè. Ou pa gon goud nan dèyè w. W ap fè gwo san, w ap fè maledve. Se rilaks pou rilaks pou avanse. W ap viktim. Chè, poze w, poze w lè w vin nan peyi a moun yo. Menm lè w nan peyi w tou, fò w poze. Malere pa brital, se slogan sa nou gen an Ayiti. M pa vle rete twò long. Ann pataje videyo a, ann fè yon kominote a, kòm chanèl la rele se Ann grandi ansanm. Ebyen, ann met tèt an nou ansanm pou n ka grandi ansanm. L ap pi, l ap bèl pou ou, l ap bèl pou mwen. Ebyen, lè konsa n ap ka rele viv Ayiti. Peyi nou ap avanse vè lavan, moun p ap ka manke nou dega. Ebyen, pòte nou byen. Kòm mwen kapab di, like videyo a, pataje l, pa fè m, pa fè m mesaj an sekrè, an prive. Kòmante live, kòmante e pou tout moun ka wè kesyon poze, bay sa yo, m ap reponn ou. Ebyen ok, m ap tann ou. Pataje, epi subscribe chanèl la pou li ka grandi. Jan li di a, ann grandi ansanm.